nèt. Men yo dejenere kounya. Mwen prese avèk tout sa k vini, pastè. Nou lage sa nan men Bondye. Wi, Bondye konn tout bagay. Nan bato levanjil la nou ye. Nan bato sa se klè. Bondye konn tout bagay. Klè. Se sa k gen la. Vye m pale w, vye m pale w. Kòm yo di, yo di sa. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Konsèy la li menm li pou bokou. Pale avèk. Nou pral manje tè wi. Lè w se jèn gason, e gon jan pou w ye. Sa prensip. Bon. Kòman sa mesye? Kòman sa? Tankou lè ou pral nan mache, ou ka achte ti zonyon, ay ti echalòt. Men wi. E pafwa tou bay ti kwi dantè ou tou. Dèfwa yo ede sa. Pou m ka fè sòs. Ou pap bay misye kèk bagay tou? Non, misye konn sa deja. Lè se jèn gason ye, pafwa, fò w achte ti matoutou lè w ap pase sou. Ya, sa pou bokou. Ou konprann sa, sa pou bokou. Sirèt la, chiklèt. Se sa, mete sa an evidans. An aplikasyon. Wi, achte yo. Lè m fin achte yo a, mesye, sa pou m fè? Pa bliye ti bazilik la tou. Ti bazilik la bon. Mete yo nan ti poban bay papa. Men nou pa di m sa m fè a. Ah, fout tonnè m rayi nèg. Men fout jere djòl ou ak sa. Thank you very much. Thanks. Manman frenk! Manman!